Hey tout moun, aprè yon sondaj nou te fè nan kominote chanèl la kote tout moun t ap mande pou nou fè yon videyo sou disparisyon Mechans-T aprè Wendyy te fin lage yon videyo mizik si l pa non li pa bon. Okenn moun pa konn kote Mechans-T fè, ki rezon ki dwe fè sa, oubyen kisa Mechans-T ap prepare ki koz li pran tout tan sa. Paske nou raple nou, an 2020, antre 2021, se Mechans-T ki t ap lage mizik san rete. Wendyy sanble koupe apeti a. Here we go. Don't forget to subscribe if you're new to the channel, gang nigga. M raple nou, nou tout te remake a yon epòk Mechans-T te tèlman gen mizik li te konn ap lage an likidasyon, 3 pou 1, ak tout li t ap bay tout avantaj sa yo, Wendyy nèk parèt li mete tout biznis sou bouda yo. Dènye pi bèl gwo hit Mechans-T te fè aprè anpil ansèyman videyo Dubai bò katedral la, jodi a nou wè klè, se pa sèlman poz Mechans-T pran. Mechans-T tou stop la. Stop.